bonswa tout zanmi entènot ki toujou ap swiv nou sou YouTube. Jodi a nou pral pale de FMI. FMI ki se Fon Monetè Entènasyonal. Sètènman sitou an Ayiti, anpil moun toujou tande pale de FMI, FMI prete leta ayisyen kòb, men moun yo pa janm konnen vrèman kisa FMI ye, poukisa FMI te kreye, ki wòl FMI genyen nan mond lan e ki rezon ki fè ke FMI toujou prete diferant eta kòb sitou lè leta yo gen pwoblèm lajan. Non pa m se John Kelly Surpris. Pa bliye abòne avèk chèn YouTube mwen an ki se chèn w ap gade videyo sa menm. Klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou jwenn videyo yo. Jodi a nou pral fè w konnen tout detay sou FMI. N ap tounen aprè jenerik. FMI se yon enstitisyon entènasyonal, yon enstitisyon entèretatik, men sepandan tou ki se yon ògàn sibsidyè ki anndan l'ONU. Enstitisyon sa a li pran nesans le 27 desanm 1945 dans le cadre de l'accord de Bretton Woods. Sa vle di si w ap pale de FMI, se akò Bretton Woods a ki bay nesans avèk FMI ki se Fon Monetè Entènasyonal. Dabò, FMI se yon enstitisyon ki pran nesans pou kapab pwomouvwa les échanges entre les États, promouvoir la gestion financière et promouvoir aussi la stabilité financière. Ebyen, FMI tou li menm te kreye nan lide pou te pèmèt aske mond lan soti nan kesyon e nan kesyon to de chanj fiks la pou pase a to de chanj flotant lan. Ebyen, nesans FMI tou, li pral bay konsekans tou aske anpil monè nan mond lan pral devalye, epi li pral pwofitab a dot monè, sitou lè peyi fò, lè peyi endistriyalize, ki pral pèmèt aske monè yo a li domine lòt monè. Pandan plizyè ane, FMI li menm l ap jere kesyon lajan nan mond lan. Lè m di lajan, se FMI ki bay valè yon lajan pa rapò avèk yon lòt lajan. Sepandan, nan kad to dechanj flotant lan, li vin pèmèt aske se reyalite ekonomik yo ki detèmine valè yon lajan pa rapò avèk yon lòt lajan. FMI tou li egzije tout manm li yo pou ke yo gen yon bagay, yon kotizasyon ki rele quote-part ki fèt nan FMI. E la kesyon de quote-part se li menm ki pèmèt aske yon eta ki manm FMI kapab prete lè ke ou gen pwoblèm ekonomik. Si n pran le ka de Ayiti, resamman, Prezidan Jovenel Moïse te deside prete 120 milyon dola nan men FMI. Men fò n di byen, gen yon, kòm te ka di, gen yon gran eka ant lè yon peyi devlope ap prete nan men FMI avèk lè yon peyi ki pa devlope ap prete nan men FMI ou yon peyi tyè mond. Kòm konsèp tyè mond lan, yo prèske pa pale de li, se la kesyon nò, sid, se swa yon peyi ou se peyi devlope oubyen yon peyi ou se peyi soudevlope. Mentnan, lè FMI prete yon peyi ki soudevlope lajan, li tankou se yon kout ponya, e lè li prete yon lòt peyi, yon gran peyi, tankou nou kapab di nan langaj kouran lan, li ba li avèk yon enterè ki trè fèb. Lòt bagay ki gen ankò, chak fwa FMI ap prete yon peyi ki fèb lajan, enben prè sa a, se tankou m te ka di w se kouto a la gòj. Lè n di kouto a la gòj la, FMI toujou rekòmande pou aske peyi sa yo, yo pran dè mezi pou asire ke y ap gen mwayen, y ap kolekte mwayen pou remèt lajan sa a. Si n pran le ka Dayiti, a plizyè repriz lè Ayiti mande FMI prete, FMI toujou mande pou redui depans administrativ Leta a an se ki konsène ke la kesyon dè privilèj, e pou BRH li menm an swa sispann finanse defisi bidjetè, Sa vle di ke lè gen yon previzyon fiskal ki fèt, swa lajan an pa rantre oubyen Leta depanse plis ke sa ke l rantre. Sa yo se de mezi ke FMI konn rekòmande ou enpoze menm a dè zeta ke l ap prete. FMI se enstans finansyè nan mond lan tou ki kwafe bank santral ki nan tout peyi nan mond lan. Sètadi ke, an pasan pa Lèzetazini ki se espas ke enstitisyon sa a li loje, Ebyen, pou rive nan tout rès eta yo, si n ta kapab site lòt eta ki fò yo, lè n pran le ka de Lalmay ki se yon pwisans ekonomik an Ewòp, nou ta kapab pran menm le ka de Larisi ki pa alinye vè menm ideyoloji avèk Loksidan, nou ta kapab pran Lachin tou, pou n pase pa le Brezil, rive Ayiti, ale an Repiblik Dominikèn. FMI se enstans finansyè ki kwafe tout bank santral ki egziste nan mond lan. Sepandan, FMI tou li bay bank santral sa yo dè apui teknik, li fè dè zodit, li akonpanye teknisyen yo, li pèmèt aske li fè fòmasyon pou yo pou pèmèt pou mete yo a nivo, pou pèmèt ke yo adapte avèk reyalite mond lan. Men nou pa bliye ke resamman Prezidan Maduro li te fè dè kritik anvè FMI. Se pa sèlman Prezidan Maduro, men anpil ti peyi nan mond la yo konsidere ke FMI li toujou fè afè pi gwo peyi yo, paske chak fwa li prete yo, li prete yo kouto a la gòj, jan nou di a, e li konn fè dè rekòmandasyon ke eta sa yo konn pa an mezi pou adapte yo oubyen rekòmandasyon sa yo konn pèmèt aske eta sa yo, yo vin nan yon sitiyasyon ki difisil. FMI se youn nan enstitisyon ankò ki pèmèt aske ki fè presyon sou peyi ki te nan kesyon monè fiks yo e pou pase nan monè flotant. Si n ta pran ka, nou fè yon ti rapèl de Etazini ki te konnen yon kriz ki te konnen yon kriz an 2008, e kriz 2008 sa pral pèmèt aske FMI adopte de nouvèl mezi pou kapab konfwonte avèk reyalite sa yo. FMI pa sèlman yon enstans monetè ki la pou jere kesyon finansyè, men FMI tou li favorize kowoperasyon monetè ant diferan eta, li favorize tranzaksyon monetè, li pèmèt tou aske eta yo kapab aplike de politik monetè ki vyab, ki lye avèk reyalite ekonomik yo, li pèmèt aske eta sa yo tou kapab pran de mezi ki adapte, de mezi ki adekwat pou pèmèt aske ekonomi mond lan li toujou rete fòt e efisyan. Men fò n di byen tou, mezi FMI yo pa konn anpeche tou gen kriz finansyè nan mond lan. Li pa konn anpeche tou gen dè zeta ki fayit, gen dè zeta ki efondre ekonomikman. Men sepandan, wòl FMI se an kèlke sòt asire la stabilité monétaire dans le monde, promouvoir les échanges entre les États, pèmèt tou aske gen dè teknisyen ki mye fòme, pèmèt aske mond lan li adapte a dè nouvèl zouti, a dè nouvo zouti ki kapab pèmèt aske yo jere finans yo pi byen, e an kèlke sòt FMI tou li pwomouvwa la création d'emplois, li pwomouvwa la formation des cadres financiers e pou en vue de pèmèt ke mond lan li menm li pa konnen yon kriz tankou sa n te konnen an 1929 ou an 2008 pou pèmèt aske mond lan li menm li jere stabilite ekonomik li trè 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 byen. Alò n ap di w mèsi paske ou te gade videyo sa. Nou panse nou fè yon ti pale de FMI, men nan yon sèl videyo nou pa t ap gentan di tout bagay sou FMI. Alò, si w gen yon kesyon ke ou ta vle poze, ou kapab poze l an kòmantè. Si ou gen yon sijesyon, oubyen tankou nou toujou di nan chak videyo nou, si ou gen yon tematik ke ou ta renmen nou abòde, ou kapab kite yon sijesyon oubyen ou kapab kontakte nou pa imèl. Alò nou di w mèsi ankò yon fwa paske ou te swiv Konprann la géopolitique. Konprann la géopolitique tou se yon ribrik ke nou fè an liy pou pèmèt aske ou konnen tout sijè ki lye avèk politik entènasyonal. Politik entènasyonal li pa sèlman politik politik tankou jan nou di l, tankou sa ki rete nan kad konfli, zòt toujou ap pale de bagay ki rete nan kad enfòmasyon. Men nou menm, nou detaye, nou fè w konprann enstitisyon entènasyonal yo e lè n ap trete de sijè ki de sijè ki lye a de konfli, sa ap pèmèt ou konprann sitiyasyon yo pi byen, paske san enstitisyon entènasyonal yo, il n'y a pas la géopolitique, il n'y a pas la politique internationale, il n'y a pas les relations internationales, paske enstriman entènasyonal yo, se yo menm ki baz jiridik tout kesyon ki lye aux relations internationales. Nou pa bliye tou gen des États ki konsidere kòm des États belijeran, sitou les États les plus forts, men sa pa anpeche ke enstitisyon entènasyonal yo, tankou nou di l, rete enstriman ki pèmèt aske peyi yo, yo antre an relasyon. Alò, ankò yn fwa, n ap remèsye w e nou di w babay.